So, hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl sa ki se Diana Cuisine Créole. Videyo ke m pote pou ou, nou pral pale konsènan de fèy ki bon pou moun ki fè ipètansyon oubyen kòman yo di sa, moun ki fè tansyon. So, mwen pral montre w yon fèy. Mwen pa fè te a la kounya. M pako konnen pandan m ap edit videyo a si m ap fè te a, but m toujou gen moun k al Ayiti, m toujou gen tout, nou konnen depi Ayisyen nou ye, m toujou gen tout ti fèy ki enpòtan yo lakay nou. So, fèy zanmann se yon fèy ki bon anpil. Grenn zanmann nan tou li bon, ke ou kapab manje l, ou kapab distrè w avè l. E grenn zanmann nan tou. So, ou kapab, e menm jan isit yo fè, yo fè bonbon avèk li, yo met grenn nan nan bag, ou achte l, ou ka itilize l. Lèt tou, isit ou jwenn lèt zanmann nan, li vrèman, vrèman, vrèman bon. So, kijan w ap prepare te sa? Si kèlkeswa fèy la te vèt, tankou nou menm, le pi souvan nan nenpòt lòt peyi n ap viv, lè nou al Ayiti oubyen nou gen yon moun nou konnen, nou fè voye fèy la pou nou. Sa ke yo fè, anvan yo voye fèy la, yo achte li, oubyen gen de fèy ou ka genyen nan lakou lakay ou, ou just lave fèy la, ou fin rache fèy la, ou pran fèy la, ou lave l, lè w fini, ou mete fèy sa a chèch pou 2 3 jou, ou ba l bon solèy, li byen chèch, byen plwaye, paske lè fèy la fin chèch, li p ap genyen fòm ke l te genyen avan lè l vèt la. Epi fèy sa, ou pwoteje li, ou mete li nan yon bag, gen ti bag isit, tankou Ziploc bag yo, ou gen dwa mete l. Si ou pa yon moun ki twò abitye avèk fèy yo egzakteman, ou kapab mete chak kalite fèy ou genyen, ou chèche yon ti papye, ou mete non fèy la epi ou tepe l sou kò plastik lan ki pou idantifye w chak lè w bezwen fèy sa, sa se tèl fèy ou pran ladan l. So, se videyo sa ke m te pote pou ou. Ou kapab itilize fèy zanmann pou moun ki fè tansyon, ki bon anpil. Ou ka, ou fè yon sezisman la, ou ka mare fèy la, mete sou tèt ou. Non sèlman ou ka fè te avèk li, ou ka pran yon fèy oubyen mòso nan yon fèy, paske nou konnen fèy zanmann nan se yon bagay ki gou anpil. Epi gen moun ki bouyi te diferant fason. Ou gen dwa pran mòso fèy la, isit le pi souvan ou gen dwa, moun nan mete yon tas nan yon microwave, bouyi enpe dlo, li mete l nan yon tas epi li mete fèy la chita ladan l, ou chèche yon bagay ou kouvri l pou yon 10 a 15 minit, epi apre sa, te sa a ap bon pou w bwè. Konsa tou, nou menm Ayisyen, nou just, nou pran yon prelon, nou lave prelon nou byen lave, epi nou pa fè ni 2 ni 3, nou tann dlo a bouyi, nou lage fèy la ladan l pou 2 a 3 minit, epi apre sa, nou etenn dife an, nou kouvri fèy nou, epi ou bwè ti te w, si w renmen l a sèl, ou abitye bwè ti te w a sèl, ou add little salt, si w pa vle l a sèl tou, ou gen dwa just leve fèy ou, met nan tèt ou, ou bwè l. So guys, se konsa li ye. So, se resèt sa ke m te pote pou ou jodi a, ki trè bon. Fèy zanmann, zanmann, lèt zanmann, si ou fè tansyon. So, li vrèman ap itil nou, pwodui ki fèt ansanm avèk zanmann, egzakteman. So, l ap ede w ansanm avèk tansyon. So, guys, si w renmen videyo a, ba li yon like, pataje l. So, se resèt sa ke m te pote pou ou egzakteman jodi a la.